Èske w viv yon eksperyans konsa deja? Swa yon moun ki te fè w yon bagay ou padone l oubyen ou menm ou te rive nan yon pozisyon pou kòmsi pou te, alò swa yon moun te fè w yon bagay ou rive nan yon pozisyon pou padone l oubyen ou menm ou te fè yon moun yon bagay ou wè ou te dwe mande l padon. Monchè, mwen padone moun deja. E malgre peripesi sa m pase an Ayiti, 12 janvye 2010, e istwa di m pèdi tout sa m te genyen, tout sa m te redi, m te fè. Kite sa, kite sa pou nou. Epi m tounen Ayiti, m tounen Ayiti an fevriye 2013. Epi j'ai été kidnappé. Yon ekip vòlè debake sou mwen Dèlma 2. Nan machin mwen te ye a, si w ta wè machin sa a, ou t ap di konsa ke moun sa a ki anndan machin nan, èske l pa mouri paske pa gen yon vit ki rete anndan machin nan. Tout vit kraze nèt. Pandan m kouche nan machin nan, mwen wè kò m atè a, m wè moun ap kriye, m wè tout bagay. Kòmsi m wè antèman m, eksetera, eksetera. Lèfini, mwen pa genyen yon gratinyè nan po m. Enben, depi lè, m gen youn nan mesye yo, Siden ki te pran bous mwen an, misye bat mwen anpil, misye ban m anpil kou. Tout bò vant mwen, misye ap ban m kout pye menn. Dèfwa, gon kote m di, èske m ka pran yon lòt ankò? Misye bat mwen anpil. Sa k pral sove m a misye, se lè moun ki chèf la, ki di, kote bous ou? E misye anfas mwen, l ap ban m kou. M di, m konnen se misye k pran bous la. Misye konnen tou, m di a ke, a, ou konnen nèg yo anpil, m pa wè kiyès ki pran bous la. Misye tou tire je l ban mwen, se kòm m pa pran kou ankò nan men misye. E misye k pral pèmèt mwen ale tou. Mwen, si w konprann, non? Si m pa t poze w kesyon sa, m t ap regrèt, monchè. Monchè, m ba w garanti, mesye sa yo, sèl bagay m ta renmen wè, m ta renmen wè yo tout vin devan ap defile pou yo di, Bondye, mwen peche, mwen konnen m fè bagay ki mal, yo konvèti, yo kite sa y ap fè a. Se pa pou yo mouri non, paske yo te fè yon mechanste, yo te bat mwen, yo te prèske pou yo touye m, paske pou yo menm, gen yon kote yo panse m mouri, paske m kouche nan machin nan, kòmsi m kage chèz la, m kouche konsa, nèg yo ap tire, je m fèmen konsa. M mande Bondye padon pou yo. Zanmi sa m di w ki te kase tèt mwen an. M pa t bay misye, m pa t bay, boul mwen pou mwen, nèg yo, nèg la chwazi, nèg la chwazi pou l sezi boul la. E misye tèlman gwo nèg, misye kase tèt mwen m di w. E se bon zanmi m, m padone misye. Ou konprann? Donk, èske mwen menm mwen fè yon moun yon bagay e ke moun sa padone m deja? Monchè, m ba w garanti li difisil pou m fè yon bagay ki mal. Men pa kont, nou ka nan konvèsasyon m di yon bagay ki pa bon. Tankou resamman, mwen te nan konvèsasyon avèk yon moun, e an fonksyon de sa l ta sipoze fè kòm travay. A se yon moun ki anndan legliz lan. Paske mwen menm, m se yon moun, mwen e pitit Jezikri m ye. M gen de fwa, m pa di m vyolan non, men lè ke l saji ou gon travay pou w fè, sitou se sèl ou menm k ap fè travay la, e lè w bay ratman ladan l, li fò m ka pale ansanm avè w pou m ba w verite a. Men sa nou mande, paske Bondye mande nou youn egzòte lòt. Oke? Petèt nan pawòl mwen yo, li te, m te yon jan sevè ansanm avè l, misye pa t dakò, men m pa di mo vilgè non, men m te sevè a misye pa rapò avèk angajman li genyen, paske m pa ka manm legliz, lè m vin m ap ba w yon baton, m ap di w fè travay la, fè travay la, non, li pa konsa, paske m ap fòse w fè yon bagay.